Nou ye? Mwen santi m kontan, m rejwi pou mwen salye nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Alò, si se pou la premye fwa ke ou twouve w sou chanèl lan, n ap di w byevni. Sèl mwayen pou rete konekte ansanm avèk nou, se aktive ti klòch notifikasyon an, konsa ou p ap rate anyen, paske nou gen anpil pwojè ke n ap travay pou nou pote pou ou. Sa vle di pou rete konekte, se aktive ti klòch notifikasyon an, epi pa bliye pataje videyo nou yo avèk yon zanmi w, yon fanmi w. Konsa, w ap kapab gen plis moun anndan fanmi an, fanmi an pral elaji. Ok, jodi an nou vin ankouraje w pa rapò ane an ki ap apwoche vè lafen, ou menm ki te gen yon pwojè, ebyen nou vin di w ke kontinye aksantye, kontinye fè Bondye konfyans, kontinye lapriyè, kontinye travay sou pwojè w lan, paske li bonè. Nan sans ke nou diw li bonè an, se pa paske ane a ap apwoche vè lafen pou pa fè Bondye konfyans. Se pa paske ou wè 2023 pwojè ke ou te vle reyalize an, ou wè ke ou poko manyenl pou dekouraje, non, nou vin diw akselere, fokis. Rèv ou, se te pou reyalize pwojè an, ebyen sèl mwayen pou pwojè sa pa ta reyalize, se sèl si l pa nan plan Bondye. Men lòske li nan plan Bondye pou reyalize l, li posib pou reyalize l. Nou vin pale ansanm avèk ou yon òm atravè Labib ki se Jozèf. Lè w ap gade lavi Jozèf, lè w ap gade tras Jozèf, lè w ap gade istwa Jozèf, a, e pa ou menm la k pou dekouraje. Entan, Jozèf li menm, li te gen yon pwofesi, li te gen rèv ke Dye te konn ap itilize l depi nan anfans li. Ebyen, ou pral wè rèv Jozèf yo pral vin devni reyalite, se anviwon 30 an. Sa vle di, Jozèf depi l piti, alabaz, li te toujou ap fè vizyon, sa vin rann frè l yo te pote jalouzi pou li, yo te lage l nan pi. Lè yo fin lage l nan pi, ebyen, rèv lan pa ka akonpli anndan pi an, fòk Jozèf soti pou travay la kontinye. Ebyen, gran frè li Riben, li te gon konpasyon, li di, mesye, ann retire l nan pi an, men yon ekip machann k ap vwayaje la nan peyi Lejip, an nou vann li. Vrèman, yo pran Jozèf, yo vann li avèk medam ki ta pral achte nan peyi Lejip. Ebyen, rive medam yo rive, yo revann Jozèf ansanm avèk Potifa. Kisa k pral pase? Rive Jozèf rive lakay Potifa, li kòmanse domine. Sa vle di depi Bondye rele w, depi Bondye gon pwojè sou vi w, kèlkeswa kote w ye, w ap domine. Jozèf rive nan pi an, li pa ka rete, fòk li sòti, yo mete l deyò. Ebyen, kounye a l antre lakay Potifa, depi se bagay Jozèf manyen, li vin fon pwofi, li vin pwogrese. Ebyen, ou menm, sitiyasyon ke w ye a, sa ke m vle fè w santi, se yon lekòl li ye. Ou wè anndan lekòl lan, pou w reyisi klas lan, fòk ou etidye, fòk ou travay, fòk ou pa pè risk, sa vle di pou leve bonè, pou fè demach, pou retire tèt ou nan sitiyasyon ke w ye an. Pa bliye, se de la honte à la gloire. Kote w pran wont lan, fòk ou travay sou rèv lan, ebyen pou kapab di, bon, kote m pran wont lan, se la m ap fè glwa. Sa vle di nan sans ke nou di glwa, resepsyon, yo toujou di kote ou pran desepsyon an, se la pou fè resepsyon an. Ebyen, se de la honte à la gloire. Jozèf pase de la honte, epi li vin genyen glwa. Lè Jozèf rive ann Ejip, tout sa l manyen lakay Potifa, li beni. Ebyen, piske rèv Jozèf lan fòk li reyalite, ènmi an li menm ki gentan pa vle rèv Jozèf lan devni la reyalite, li itilize madan Potifa pou vin devye Jozèf sou wout li. Kisa Jozèf fè? Li kenbe lafidelite. M vin di w, fòk ou kenbe lafidelite kòm senbòl ou. Fòk ou gen lafidelite kòm zam ou. Paske si Jozèf pa t kenbe lafidelite, li pa t ap reyisi kous lan. Lè Jozèf pral nan prizon akoz de mansonj madanm Potifa te bay sou li an, li pa defann tèt li. Ban m di w, gen kote w ye ou pa bezwen defann tèt ou. Ou pa bezwen chèche mwayen pou kraze kò w pou eksite pale. Non. Kote pou domine a, w ap domine. Jozèf mache l ale nan prizon san defann tèt li. Rive l rive nan prizon, li domine pi rèd. Sa vle di, anndan mizè a, degaje w pou domine. Anndan desepsyon an, degaje w pou domine. Anndan imilyasyon an, degaje w pou domine. Anndan kritik yo mete sou do w la, degaje w, pa bay moun regle anyen pou ou. Se degaje w, pran detèminasyon pou domine l. E kounye a, kisa k pral pase? Menm moun ki te lage Jozèf nan pi yo, se yo menm ki pral met ajenou devan l. Se sa k fè nou te di w de la honte à la gloire. Menm moun ki te lage l nan pi, ki te vann li kòm esklav yo, ebyen, menm moun sa yo pral rele l mèt, yo pral rele l chèf, yo pral met ajenou devan l. Sa vle di ou menm, pa bliye, si w rete nan volonte Bondye, si w travay sou tèt ou, si w fè Bondye konfyans, si w kenbe lafidelite, ebyen, kote. kote w ap pran imilyasyon an, kote w ap pran desepsyon an, moun sa yo, yo gen pou yo vin fè resepsyon ansanm avèk ou. E si w ta mande m yon ti kal temwanyaj, m ap di w wi, Bondye ka fè l, paske li fè l pou Jozèf. Li ka fè l, li fè l pou mwen, li ka fè l pou ou. Ebyen, sèl mwayen pou l fè l pou ou, se kenbe lafidelite, kwè nan Bondye, kote w ye a, mete tèt ou deyò pou domine. Ke Bondye beni w. Se te zanmi w Sè Sen Lwi. Pataje videyo nou yo avèk yon zanmi w, yon fanmi w, konsa n ap kapab agrandi plis. Ke Bondye beni w.